M ap salye tout moun ki branche. E non pa m se Abel Moïse. Pòtpawòl Vizyon Pwogresis, kòm nou di Vizyon Pwogresis se yon espas kote nou devlope yon seri de tematik politik. Youn nan objektif n ap pouswiv avèk emisyon sa a, non plis nan sousi pou nou fòme, pou nou enfòme de moun ki enterese a la politik. Jodi a, m pral eseye atake yon pwen k ap fè aktyalite nan mond lan ki ekstrèmeman enpòtan, se dosye, se lagè an Siri a. E mwen, m panse se yon dosye ki sitèlman enteresan, e se yon dosye menm, pandan m ap fè rechèch sou dosye sa a, m aprann anpil bagay. E lefètke m aprann anpil bagay de dosye Lasiri a, men tou m ta renmen pataje enfòmasyon yo ke m gen avèk moun yo sou dosye Lasiri a. O prim abò, nou pral eseye gade dimansyon, diferan nivo ki genyen nan kriz la. Lè m pale de dimansyon, li gen dimansyon lokal. Lè m pale de dimansyon lokal, kriz la, epi li gen dimansyon rejyonal. Sa k enteresan nan dimansyon rejyonal yo, ou pral wè peyi nan rejyon an ki ap finanse rebèl yo. Lè gen de peyi tankou Latiki, ki se yon grann pisans ekonomik nan rejyon an. Lè w genyen le Qatar, depi m ap pale de Qatar, le Qatar tout moun deja wè se yon gran peyi. Arabi Sawoudit, sa se peyi yo rele petwomonachi. Sa vle di ke konfli sa ki egziste nan zòn nan, avèk lèzoksidanto, ou gen Ameriken, ki gen le Wayòm-Ini, ou gen Lafrans, yo tout prezan nan gè a, epi ou gen lè rebèl. Men youn nan bagay ki bokou atire atansyon m, se ke gwoup rebèl yo menm k ap goumen pou jete Assad yo, se yon seri de gwoup ki yo klase yo, l'ONU klase yo kòm de gwoup teworis. Se sa k enterese m lè m ap fè rechèch sou kriz la. Lè m ap fè rechèch sou kriz la, ou gen de gwoup tankou Al-Qaïda, ou gen de gwoup tankou Al-Nusra, ou gen de gwoup tankou Daesh. Tout gwoup sa yo se son de gwoup teworis ki desann nan zòn nan, epi ou pral rann ou kont 3 gran peyi sa yo pral finanse yo, e Ameriken pral voye prè de 2500 sòlda pou antrene lè rebèl. E sa fè mwen menm sa m te vle fè moun yo konprann, se ke le mond, se la mafya k ap jere le mond. Le petwomonachi de l'Arabie Saoudite, kòman El Qaïda pran nesans? Kòman El Qaïda pran nesans? E sa fè m eseye, bon m eseye pou m pi klè avèk moun yo. De gè Siri a, pa bliye sijè n ap trete jodi a la, se kesyon gè Siri a. Li gen dimansyon lokal. Li gen lè rebèl. Lè m di lè rebèl, se yon bann gwoup teworis, tankou Al-Qaïda, tankou Jabal al-Nusra, tankou Daesh. Ok? Peyi sa yo finanse, gwoup rebèl sa yo finanse pa Arabi Saoudit, finanse pa le Qatar, yo finanse pa la Turquie. Sa vle di ke rebèl yo, ou pral wè se yon gè, pou konprann gè a, èske gè a se yon gè de liberasyon nasyonal oubyen yon gè de gazyè, sa vle di kote y ap goumen pou gaz. M ta renmen fè yon ti refleksyon avèk moun yo sou Al-Qaïda, de Ben Laden, paske Ben Laden te frape nou 9/11, fòk nou enfòme ki moun Ben Laden ye. O prim abò, Al-Qaïda se yon gwoup teworis, jihadis, ke Arabi Saoudit te finanse dan lèzane 80 against Inyon Sovyetik, lè Inyon Sovyetik te debake an Afganistan. Se la Al-Qaïda pran nesans. Ok, misye vin ap goumen pou repouse. Efektivman, misye te genyen batay la. Lè Ben Laden fin genyen batay kont lè Ris an Afganistan, pa bliye misye fèt se an Arabi Saoudit e Ben Laden fèt. Non plis misye fèt an Arabi Saoudit. Men papa misye se yon bilyonè, misye gen lajan. E misye se nèg ki fè dè etid tou. Gen de moun ki pa konnen ke misye se yon nèg ki fòme, se yon inivèsitè misye ye. Men misye lye, misye gen dè relasyon avèk rejim wayal la. Dayè se rejim wayal la menm te mete Al-Qaïda. Kòman Ben Laden pral fè ripti avèk la fami wayal? Se lè kòmsi m ta di w ke an 2011, lè ameriken, lè, fòm, yonn nan bagay m vle fè moun yo konprann, Arabi Sawoudit siyen yon kontra avèk Lèzetazini depi nan lèzane 1945 pou yo pwoteje petwòl ki gen nan zòn nan. Sa vle di se yon bagay pou yon kontra prè de 60 an, ameriken gon prezans nan zòn nan, an Arabi Sawoudit, lèzameriken son la pou pwoteje petwòl nan zòn nan. E Arabi Sawoudit, m pral ban nou kèk enfòmasyon sou Arabi Sawoudit, se yon grann pwisans ke li ye nan zòn nan. Men Lasiri, sa nou dwe konprann, Lasiri, kote Lasiri plase, kote l plase a, o pwennvi jewopolitik, li byen plase. Dayè, li plase, Lasiri plase pami lamè Meditèrane, lè w ap pale de lamè Meditèrane, se yon lamè ki fè yon koneksyon entèkontinantal. Gen lamè nwa, gen lamè wouj, se yon gwo zòn. Pa konsekan, e ann tounen sou Ben Laden. Lè misye kòmanse gen pwoblèm avèk rejim Arabi Sawoudit la, lè an 2011 ameriken, yo mande ameriken pou l debake dirèkteman an Arabi Sawoudit, misye di non, e ke le fèt ke nou fè ameriken vini, misye fè ripti avèk gwoup wayal la. Lè misye fè ripti, misye pral egzile tèt li an Afganistan. Lè misye fin egzile tèt li an Afganistan, ou pral wè se misye k òganize 9/11 kont ameriken. An palan de Ben Laden. E ke, e pa bliye Ben Laden, lè misye, Ben Laden, lè misye, lè misye, lè, lè, pa bliye an 2015, an 2011, lè ameriken debake nan zòn nan, yo kraze misye an Pakistan. Men, poukisa misye te divize avèk Arabi Sawoudit? Misye mete Al-Qaïda kanpe pou batay kont Ameriken nan rejyon an. Pa bliye Ameriken te debake an Irak. An 2003, lè Ameriken yo debake an Irak, ou pral wè nou kont nèg yo fè erè. Ki erè nèg yo fè? O prim abò, nèg yo retire Saddam Hussein nan pouvwa. Lè Saddam Hussein fin nan pouvwa a, yo panse ke nèg yo ta pral kontinye sèvi avèk menm ansyen lame Saddam Hussein yo, oubyen menm ansyen moun nan rejim yo. Nèg yo fè yon ripti total, yo fè yon bagay otomatik. Yo kraze lame a, yo mete yon nouvèl fòs ame kanpe. E lè nèg yo fin kraze lame a, ou pral wè tout moun ki ansyen manm lame Saddam Hussein yo, nèg yo pral antre nan yon seri de gwoup teworis, tankou Al-Qaïda. Yo pral antre nan yon seri de gwoup teworis tankou Daesh, m pral pale moun yo de Daesh. Tout gwoup teworis sa yo vin goumen kont Ameriken nan zòn nan. Ou pral wè nou kont nèg yo pral oblije, apre 8 an de gè, ou pral wè Ameriken pral oblije kite, an 2011, pral oblije kite Irak. Sa vle di ke dosye yo enteresan. N ap tounen avèk dosye Lasiri a pou nou di moun yo, ann eseye gade lè fòs an prezans, m te di nou sa deja, m te di nou dimansyon lokal kriz la, an palan lè rebèl ki son de gwoup teworis k ap goumen pou jete Assad. Nou gen grann pwisans ki gen nan rejyon an, gen Latiki, gen le Qatar, Arabi Sawoudit, 3 peyi sa yo, se yo ki finanse rebèl yo. Ou gen pozisyon ris yo nan rejyon an, Ris yo soutni, Ris yo soutni rejim Assad la. Ou pral gen pozisyon Iran. Iran son grann pwisans ke li ye nan zòn nan tou. Rejim iranyen an, yo soutni Assad. Ou gen yon lòt aktè non etatik nan kriz la, ki se Hezbollah. Se Libanè, lè yo rele Hezbollah libanè. Ou pral wè Hezbollah libanè sa yo, e ke yo pral gen prè de 3, 4 mil Hezbollah libanè k ap travèse fwontyè Liban an. Pa bliye Liban fè fwontyè avèk Lasiri, pou al batay kont lè rebèl. E batay la nèg yo te gen yo. Jiskaprezan, kesyònman, lè nou tounen kesyònman n ap poze, aktyèlman la, apre prè de 7 a 8 an de gè, ki moun ki genyen gè a? La grande question. C'est la grande question. Pa bliye Ameriken te tire dènyèman la apati de 14 avril kote yo te tire 103 misil. Nan 103 misil yo, lame siryèn nan entèsepte 71 nan misil yo, ann di 2 tyè. E misil sa yo tou, gen bagay gen de moun ki pa konprann lè batay la ap fèt. Se ke Ameriken, avan Ameriken atake Lasiri, li rele Larisi sovyetik 2, 3 zèdtan avan. Li di m pral atake. Lè Larisi mande Ameriken poukisa w ap atake. Li di m pral atake se paske nèg yo gen 2 izin chimik nan zòn nan, nou pral kraze izin chimik yo. Antouka Larisi di Ameriken m pa gen pwoblèm non pou atake. Men respekte baz militè m. Pa atake baz militè pa m nan. Nèg yo rele Latiki tou. Latiki ki se yon grann pwisans ekonomik nan rejyon an. Ameriken rele Latiki pou l di l pral debake. Kisa, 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 kisa Larisi fè? Li rele Assad, prezidan Siri a, li di Larisi pral atake. Efektivman, lè yo lanse misil yo, ou pral rann ou kont yo entèsepte 2 tyè nan misil yo. 3 moun sèlman ki blese. E 3 moun sa yo ki blese a, se yon seri de se 3 moun ki blese lè yo fin kraze misil yo epi zenglen yo, e zenglen misil yo e blese moun. Sa vle di ke m pral eseye ban nou non tout gwoup teworis yo ki nan zòn nan. E gon lòt kontradiksyon m ap gen pou m atake avèk nou, kontradiksyon kote ke gen sa rele opozisyon demokratik la. Opozisyon demokratik la li menm, se yo k ap mennen batay demokratik pou Assad ale. Men w pral rann ou kont, gon divizyon ant lè rebèl avèk moun k ap mennen batay demokratik yo, paske rebèl yo, se grann pisans nan rejyon an ki finanse yo. Lè djihadis, le Qatar, la Turquie, Arabi Saoudit, se yo ki finanse rebèl yo, pa konsekan, rebèl yo pa pran lòd nan men opozisyon demokratik ki gen nan zòn nan. Sa vle di se yon sijè ki ekstrèmeman enteresan, ke m ap pataje ansanm avèk moun yo. N ap raple m, non pa m se Abel Moïse, m se pòtpawòl Vizyon Pwogresis. Vizyon Pwogresis se yon espas de deba e de refleksyon kritik pa rapò a sijè k ap travèse mond lan. E m te jije l nesesè pou m ta atake pwoblèm Siri a avèk nou. M ap retounen ankò, m ap oblije koupe poz la, m ap koupe li. E, men lè m tounen, nou pral eseye gade apre 7 an, 8 an de gè, nan ki nivo gè a ye. Apre sa, m pral bay moun yo, m pral bay lis, m pral bay non moun yo lis tout òganizasyon teworis. Dèch. Gen moun ki pa konnen Dèch la. M pa konn si moun k ap gade la, pa bliye. Èske nou sonje lè nou te gon, te gon jèn ameriken yo te otaj, yo te prezante ki t abiye an oranj nan televizyon? Kote Dèch la, misye te koupe kou ameriken an. Misye, ameriken yo arive kraze misye, men m jis montre w gwoup sa yo rele Dèch la. Si fòk gen de moun Ozetazini, de moun k ap gade m la ki sonje lè yo te prezante yon jèn otaj ameriken kote yo te an, yo te koupe gòj li. Se sa yo rele Dèch la. E donk, li te parèt avèk yon premye videyo, apre sa li te vin parèt avèk yon dezyèm videyo, kote li te gen yon ameriken ki kanpe dèyè do l. Ebyen, tout gwoup teworis sa yo ap batay pou jete rejim Assad la. Sa vle di ke sa se de enfòmasyon m t ap pataje ansanm avèk nou pou nou wè kote nou ye a, se yon sijè ki ekstrèmèman, e Gaspè relijye kesyon an tou. Pa bliye gen lè mizilman ki nan zòn nan. Lè m tounen, m pral eseye gade aspè relijye, aspè layik kesyon avèk nou. N ap tounen, n ap di moun yo rete branche. Se te zanmi pa w Abel Moïse de Vision Progressive. M ap pwofite okazyon sa pou m salye tout moun Vision Progressive ki branche sou rezo WhatsApp. M ap salye tout manm Vision Progressive, Gilbert Elisma, salitasyon espesyal. E m ap salye tout manm SOD, Solidarité des Haïtiens de la Diaspora. Epi m ap salye Alyans Sitwayèn Franklin Geffroy. M ap salye tout moun Ayiti ki branche nan moman, tout moun Chili, tout moun Brezil, nèt ki branche nan show a. N ap tounen, n ap pran poz mizikal. Apre sa, n ap retounen pou nou eseye gade, nou pral bay non diferan gwoup ki genyen nan zòn nan, k ap batay kont Assad, epi nou pral gade evolisyon kriz la apre lè yo te fin tire misil yo. N ap tounen, se te zanmi pa w Abel Moïse.